Sa k pase menm? Mwen te la byen pwòp, ou deplase ou vin kanpe bò kote m. Ah, ou konnen, bagay sa ou pa ka pale nan foul. M eseye ekate mwen pou m ka kite moun yo enjoy yo pou nou ka pale afè nou. Ou konnen m pa renmen lè w poukont ou. Pa enkyete w, m poukont mwen pou yon bòn rezon. Ou pa dakò avè m? M dakò men m pa renmen l. Depi w dakò, se sifizan. Ou mache avèk bagay lanmou an, sa m vle di w? Wi, m mache avè l wi, men sa w konn prese konsa? Non, ou konnen, m bezwen jere sa pi vit ke posib. Paske m pa anvi Bella vin dekouvri sa avan. Oh, sa vle di ou sou ale la? M pa konprann sa m di w la non. M vle jere sa pi vit ke posib. Ah, di m te dwe pran yon ti tan. Ann fin jere sa k pi enpòtan. N ap gen tout rès vi a devan nou. Ban m di w. Wè. Ay di sa. W ap ba li l nan yon te, ou ka mete l nan yon ti dlo. Ou panse li efikas? Pa mete l nan bouch ou non. De tout fason m pa ansent. Ok. Besti, pa di m anyen non, sa k pase pou mèt kay la? Ooh, bagay sa ban m pwoblèm wi pitit. Sa k pase? M t al kote l, li di m li p ap ka remèt kòb la kounya, swa si m jwenn yon moun ki bezwen pou m pase moun lan. Se sa l di m. Epi nan moman sa m tèlman bezwen kòb. Ouff. M tèlman bezwen kòb, gen bagay m bezwen regle. Genlè s on presyon pou m al ba li wi. Ou pa t janm fè sa? M pa t fè sa, m te just al pale ansanm avè l. Ebyen, petèt li pa t konn si m te malad, paske m pa kwè moun te ka konnen m te malad. Epi, n ap bezwen kòb pou lopital. M di l sa wi boo, m esplike l de A a Z tout sa k pase a. Li rete dan. Ok, poukisa w konnen m rele w la? E m te gen yon bagay pou m te pale ansanm avè w. Pa di m ou ansent non. Ansent? Kèl ide? Ah, eskize. E sa w ta swete? Oh, non. Fè twa kwa sou bouch ou pitit, pa janm repete bagay sa ankò. Ban m di w. Ou konnen malgre tout sa ki pase, m toujou renmen Christian. Manti! Ou serye? Kòman m pa serye? Ou wè m ap ri? Ou genlè bliye kote w sot la. Ou panse m t ap bliye yon bagay konsa? Prefere l te touye w li fini. Kòman pou l te touye m? Ou sanwont anpil. Ou pa ka vin pale de lanmou la non. Ou genlè bliye sa Christian sot fè w la. Amanda kite m pale non. Pale. Ban m yon ti chans. Pale, pale. Ou gate san m la. Kòb kay la m bezwen pou m libere Christian. M ta pito fè, wè, m ta pito ranje avèk mèt kay sa m pran kòb la m boule. Ou sur ke li efikas? Dat m ap fonksyone ansanm avè w. Byen jwe. Pase w te vrèman bèl jodi a. Kòm toujou. Men mèsi. Ebyen sa w fè? Nou pral kontinye enjoy nou oubyen? Non, ou mèt ale san mwen. M apèn sou sa talè a. Gen sa k pi enpòtan toujou. Paske toutan m pa fin jere bagay sa, m pa ap anpè pou m enjoy mwen vre. M vle debarase Christian de vi nou pou yon fwa pou tout. Kisa, kòmsi, kisa k motive w kòmsi pou w fè sa w ap fè a la menm? Kòman w t ap reyaji lè w gen pwòp sè w, pwòp san w, yon moun ki renmen w anpil, epi w wè yon lòt vagabon sot kote l soti, li ponyade l, manke touye l, se pa t Bondye ki te sove lavi l? Ou t ap kanpe de bwa kraze? Ou t ap rete bwa kraze ou pa fè anyen? Bon, m p ap di sa men, kanmenm, M panse ou ta sipoze fè yon ti reflechi sou sa. M reflechi deja. E desizyon m nan pran, e pa gen anyen k ap fè m chanje davi. Bon, m bezwen fè m lamoral. Antouka, mèsi pou kout men ou ban mwen an. M p ap bliye sa. Antouka, m prale, ou pa menm ban m yon kalen menm. M sot di w sa deja. Nou gen tout lavi nou devan pou nou jere tout sa nou gen pou nou jere yo. Mèsi. Men m pa rete. Sante! Ah. Li. Ke m ta ba ou l pou al retire Christian. E si w ta retire Christian nan prizon, mwen avè w nou tou pa zanmi ankò. Bliye m. Bliye si m te egziste. Amanda, ou konnen tout sa Christian fè pou nou. Ooh, pitit o, m konnen w pa sipoze engra nan vi a. Men sa l fè a la, pou wè pou Christian ta sot nan prizon sa la, e lè l fin pije pèn li pou l ta soti. E malgre sa m t ap santi sa twò piti pou li toujou. Amanda. Ou fè m fache. M pa t panse sa pou ou. Di m ou pa serye, tande. Pa t konnen m te renmen Christian. Ou konn sa k pase mwen avè w. Ou wè si w ap pran desizyon sa, tou di m sa. Mwen avè w nou pa zanmi ankò. Si w serye tou di m se pa kite m ale si w pa di m ou pa serye. 1. Epi m serye. Enben ok, mwen avè w bliye si m te egziste, ok? Kyèt. Bagay yo twòp pou mwen wi. Bon, kòman w ye la? Oh. Freo, kòman w antre debousole konsa? Ah, kòman? E tou pa menm byen sale menm. Kè w brize? Ah, pale de kè brize menm. Si w konn sa k sot pase la, e pa afè kè brize w ta pale m kounya. Sa k sot pase la, se pa kòman w konn salye m non. Antouka, m pral wè si m a fè yon repoze m, n a gentan pale. Kisa w genyen? On frè dam mwen, pandan misye ap vin travay jodi a, misye mouri. Ah! Sa l te genyen? Misye pran bal, misye pran bal pandan l ap vin travay. Lè m bagay, bagay, ou mèt kanpe nan bagay sa wi. Bon, kanpe ladan sista, sa n ap fè? Ak kisa n ap peye kay? Valè lòt bagay ou gen nan men w, w al travay ladan yo. Non, bagay sa stresan vre wi. Sa fè w vin la w pa mande m manje a. M konprann ou. N ap ale. Repoze w non. Hey. Toujou pwoteje l. Se yon pwoblèm wi, Letènèl. Bon, lòt fwa sa li arive sou mwen la wi. M bliye si m gen randevou. Bon, al prepare m tande. M a fin li aprè. Sa w gen la? Sa m gen? Sa m gen? Al mande Amanda sa m gen. E Amanda pou al mande sa m gen. Sa w gentan gen Amanda la? Sa m gen Amanda? Rele l pou mande l! M sot jwenn avè l k ap soti la, e pa de bagay Amanda pa sot di m la devan tout vwazinaj ap gade m, Amanda ap trete m de ti visye, o m ret ansanm avè w la paske m ap eksplwate w. Bon m poze w yon kesyon, Amanda ki sal oubyen mwen menm? Amanda menm fè m konnen ke ou ba l plis valè ke m, se nòmal, fòk li di sa vre, tout sa l di ou toujou tande, mwen lè m di w yon bagay ou pa janm vle tande m. Ou wè, ou pa wè kòman menm moun etranje wi, menm etranje panse ou bay lòt moun plis enpòtans ke mwen k pwòp sè w. Ban m di w yon bagay sista. Bagay ou pral di m. Depi lè ou t ap pale de Amanda, piga se ou ki chèche l non. Kisa w panse m ye? Apa w ap akize m? Amanda fin la l sot di m tout sa l sot di m yo la epi mete sou li epi w ap pran pati Amanda, wè Amanda gen rezon. Li gen rezon vre lè l ap di konsa se li ou plis renmen pase m nan wi. Sista, bese kòlè w, vini m pale ansanm avè w. M gon bagay pou m esplike w. Max, chita, m gen yon bagay pou m esplike w ki trè enpòtan. M ap tande w wi. Pandan w fache pou Amanda, Amanda te vin la. M konnen l te vin la wi. M kontan w vini wi. Bon, ou konnen. Avan tou, m pral pran yon bagay pou w bwè wi. Non, pa bezwen enkyete w. Pa bezwen enkyete w, m anfòm. M pa konprann. M anfòm cheri, depi m di w m anfòm. Ou anfòm epi, kote linèt la m ka gad zye w? Di m anfòm cheri. Ou anfòm? Seryezman? M anfòm. Anfèt, pou m koupe kout met nan makout, m rele w la pou yon choz byen espesyal. Sa k pase, ou gen pwoblèm? Wi, sa se yon gwo pwoblèm li ye. Ou gen moun mouri cheri? Non. Se pa sa. Se ki sa cheri? Ou menm. Mwen menm ki pwoblèm ou cheri? Kòman sa ki sa m fè w? Paske kèk tan m pa konprann ou. Ou pa konprann mwen? Kòman ou pa konprann mwen cheri? Kòman ou pa konprann mwen? Fè yon entwospeksyon. Cheri, w ap pale avè m. Vin dwat o bi. Ou pa santi w chanje avè m? Chanje? Anfèt, m konprann sa w di a wi. Bon, kòm ou tou vin sou sa cheri, m panse sa m pral di w la pa pran l mal non cheri. M ap tande w. M t ap pale ansanm avè l, m t ap di l konsa, mwen bezwen libere Christian. Kisa? Kiyès ou bezwen libere? Christian. Wi, ou malad toujou? Non, tèt ou cho! Ou wè sa m ap di w lan? Awanda k ap enfliyanse w. Li k ap enfliyanse w, gade, gade li nèk sot la ou gentan chanje ide ou bezwen, ou bezwen retire Christian nan prizon. Christian sot ponyade w, ou bliye sa? M pa bliye sa. M pa bliye sa. Men Amanda pa dakò a sa m di l la tou. Bon se li k fè m fache nan eta sa. M pa ka di l m bezwen libere Christian pou l ap di m oh Christian, Christian pa bezwen libere, Christian dwe ap mouri nan prizon toujou. Valè bagay Christian fè pou mwen. Ah ah Poko non fòm chèche fòm mennen ankèt fòm konnen sa Christian fè pou ou piga Christian mare w nan maji non pitit hee Christian pran sèl grenn sèm nan pou sa Christian fè w la wap benyen nan sanw moun nan ponyade w moun nan imajine w li wè yon mesaj sou telefòn ou sanw pa menm chèche eksplikasyon konn kisak pase Si sa si sa l panse a son verite, moun nan parèt li ponyade w san pitye, san kè, kounye a la w kanpe pou di m ou pral libere yon moun konsa? Tèt ou genlè cho! Libere Christian pa vle di m ap tounen ansanm avè l. Peu importe, depi l an libète l ka vin fè w nenpòt bagay la. M pa kwè l ap gen tout dwa sa. E sensèman, an verite sista, depi w ta libere Christian, Christian ta fè yon bagay m ap lave men m nan dosye sa. E w konnen pa ou pa bezwen menm pran sijè sa ansanm avè m la, ou konnen pozisyon m deja e m p ap janm aksepte yon bagay konsa. Lè se pa Max, se Amanda. Konn sa. Kòmsi m santi lanmou m te gen pou ou a diminye. Mwen mal tande oubyen m pa konprann? Ou konnen m, cheri ou konnen m pa konn bay manti. Ou konnen m pa renmen bay manti. M vin santi kòmsi janm, jan m kòmsi m te tolere w la, tolerans mwen kòmanse bese. Kòmanse bese. Sa k pase menm? Sa k koz? Paske m pa wè rezon an. Menm mwen m pa konprann sa. Men sensèman cheri, m vin santi m pa renmen w ankò. M pa renmen w. Ou serye a sa w di a? Trè serye cheri. Oh. Eksplike w pi klè, pi byen, paske. Sa fè anpil tan ke m ap eseye wè kòman m te ka eksplike w li, men kòm ou vin sou sa, sou sa cheri, m tou pwofite pou m di w ke. Sa la depi lontan? Ou konsa depi lontan? Sa vle di ke nan tout jou nou wè yo, ou fè sanblan? M t ap eseye cheri, m t ap eseye wè, men sa pa ka mache cheri. M vrèman dezole. Men sa m fè w? Pa fè m anyen. A bon ale? Shit. Bonsa. M te bezwen w wi. Bezwen m? Zanmi w? Ah, m pa vin sou zen non, ou mèt desann kòl ou. Bon, poko. Sa vle di, ou pa pase yon jou menm pou pa tonbe nan je m? Pitit m di w m bezwen w, m pa vin sou fè zen avè w. Sa pou fè m? Èske se zanmi w m ye? Kamarad de klas ou? Konn pwèl mwen konn chire kaye w? Ou pa konnen nou gen yon moun an komen? M pa gen okenn moun an komen ansanm avè w cheri. E ou sot kote ou soti k vin fouye zig ou nan relasyon mwen menm avèk sista m. Poze w non. M ka pale avè w kounya? Èske m ka pale? M ap tande w wi. Ou gen sèlman 2 minit. Si pawòl la enteresan. Si l pa enteresan, 5 segonn. Ou gon ti pwoblèm wi. M pa ba w blag. Pale m ap koute w madanm. Menm si wè m vin la m pale avè w. Kèk segonn gentan kòmanse ekoule. E pa figi w m achte non. Men e pou byen Bella. Ay! Bella di konsa, Bella swete al retire Christian nan prizon. E m konnen se èv ou. E tout sa w swete pou mete m dezadon ansanm avè l. W ap toujou fè l fè sa m pa dakò. Sa w ap di konsa? E pa besti w? Li se besti m, se vre m renmen l e fanm ou li ye, m pa ka rayi w. Woo! Ou konn sa kounye a? M ap tande w kontinye. M vle kòmsi pou nou met tèt nou ansanm pou alye w. Mwen menm? Ya, met tèt ansanm avè w? Byen si. Non, ou ap reve? Menm si w ta dènye moun sou tè a, m p ap janm aksepte sa. Li bon pou ou, l ap bon pou mwen. Ok? Paske pou byen sè w. Si w, ok, si w pa renmen Bella, e sanblan w ap fè, ok, men si w renmen l pou tout bon, w ap wè se meyè solisyon an, se met tèt ansanm avè m pou sa kraze. E ki plan w genyen? Plan an sa l ye. Apre sa, kòman w ye? Bon, konnen nou la. Wè. E dezole wi si m enpe an reta, anfèt m te gon bagay m t ap fè. M te gen pou m di w sa tou wi men mwen pa t li mesaj lan. Non, ou konnen telefòn mwen dichaj. Ah, ok. M konprann. An pasan, ou toujou ap epate moun. Se pou sa n egziste kanmenm. Espre w fè? Youn nan rezon yo. Espre w fè menm? Kòman sa, non? Chak lè m ap kontre avè w, toujou gen yon look w ap pran bagay tèt chaje. Ebyen. Se konsa. Ok. Ban m di w, ou jere bay yo? Non. M poko jere anyen non. M ap tann bon moman an. Tann bon moman. Bon, jan w t ap mete m cho, jan w t ap mete m cho la, ou di w bezwen bagay la epi w pako jere sa. Ebyen, m ka toujou poko jere sa, men sa k pi enpòtan an, se ke mwen gentan gen yon plan. Anfèt, m ap tann moman ki pwopis la pou m mete l an egzekisyon. Sa k pi enpòtan. Kisa? Men m panse w rezoud sa. E pa ou menm ki t ap di m, oh, pa fè sesi, pa fè sela. Kounye a ou ki t ap di m ou panse m rezoud sa. Paske sakrifis m fè pou m jwenn bagay sa. Ah, m konsyan de sa wi. Men m ap jere sa. Bon, brèf. Men èske kòmsi ou raple w dènyèman, kòmsi lè n te lekòl, lè n te konn vin la, ou sonje? Wi, se etonan m wè se lè ou envite m. Ah, ou konnen, sa vle di gen bagay m vle eksplike w. Oh. Èske ou sonje tout lè fèt la, tout lè ti mesye yo ap fè blag avè w, bagay sa yo. Ou pa t wè m te toujou apa m, m pa tèlman renmen antre nan blag yo. Bon wi, bon m kwè ke sa e nan konpòteman w sa ye but. Men pa, pa a tout fi. Yo ka espesyalman se avè w sa te toujou ye. Kote w vle vini? Anfèt, èske w konnen m vin pa ka reziste, m santi ke m renmen w. Seryezman? M vin santi kòmsi m vin gen santiman pou ou. Oh. M pa t atann a sa. Ah, mèsi paske w di m sa kanmenm. Mèsi. Kidonk, m di w yon bagay ou just di m mèsi. Ben wi, mèsi paske w di m sa, ou pa kite sa pou ou. Kidonk, li pa resipwòk. Anfèt, m pa rete kwè ke moman sa a li byen chwazi pou m reponn yon kesyon konsa. Paske nan moman sa yo, m tèlman gen bagay m ap jere, m pa vrèman gen tan pou m pale avèk bagay, ke pale de bagay santiman. Men ban m di w, m panse si w met ansanm avè m, m ka ede w rezoud sa yo. Jan m sot di w lan, m pa kwè moman an byen chwazi pou sa. Antouka, m va rete. M te kontan wè w.